everyone and welcome. This is Coach Simon. Today we're gonna talk about kitchen action verbs. Kitchen action verbs. Sa se aksyon ou fè lè w nan kwizin nan oubyen lè w ap kwizine, swa w ap netwaye yon bagay, w ap kale yon bannann, w ap kale yon pòmdetè, tou sa w ap melanje yon bagay. Se aksyon sa yo nou pral aprann jodi a. The first one we're gonna start with is peel. Peel. Peel se kale, pa egzanp, kale bannann oubyen kale pòmdetè. Pa egzanp, si m ap di m ap kale pòmdetè la, I am peeling the potatoes. I am peeling the potatoes. M ap kale pòmdetè. Kale, se nan sans sa li itilize. I am peeling the potatoes. M ap kale pòmdetè. Pwononsyasyon an se peel, peel. The second one is crack. Crack. Or break. Break. Crack, break, break. Nou tande son an? Ache, break. Sa vle di kase. Men nou itilize l nan sans kase pou kwizin nan la, se kase ze. Pou m fri ze a, m oblije kase l anvan. Men I break the egg, I break the egg, se kase. Or crack, I crack the egg, I crack the egg, se kase m kase l. Crack or break. Pou m di kase ze, m ap di break oubyen crack. Twazyèm sa nou pral wè se to squeeze. Squeeze. Squeeze se prije. Squeeze. To squeeze the lemon. Prije. Lemon se sitwon. I squeeze the lemon. Mwen prije sitwon an. Squeeze. I squeeze the lemon. Mwen prije sitwon an. To squeeze se prije. The fourth one is mix. Katriyèm nan se mix. E pa mix non. Mix. Mix. Mix siyifi melanje, bwase. To mix. Mix water and sugar. Mix water and sugar. Mix water and sugar se melanje sik a dlo oubyen bwase l. Ou konnen lè w ap fè dlo sik, kisa w fè? Ou mete sik la nan dlo a epi w bwase l. Aksyon sa a se mix, to mix. The fifth one, senkyèm sa nou pral wè se sift. Sift the flour. Sift, li vle di pase. Mwen gen yon paswa, m ap pase yon bagay ladan l. Pou m pase farin, pa egzanp la m di, sift the flour into a bowl. Sift the flour into a bowl. Se pase farin nan. The sixth one is, sizyèm sa n pral wè, whip. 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 Se bat. Whip the egg. Bat ze a. Se aksyon w fè lè w ap melanje ze a, lè w pran yon kiyè oubyen yon fouchèt pou bat ze a. Lè w ap bat ze a, sa a se whip. To whip the egg. Bat ze a. Kounye a w konn kòman pou di bat ze a. Whip the egg. Ebyen, setyèm sa nou pral wè kounye a se fry. Fry. Fry se fri. Fry the egg. Lè m fin bat ze a, kisa m fè? Kounye a m fri l. Fry the eggs to eat. I fry the eggs to eat. Mwen fri ze yo pou m manje yo. Fry. Fry se fri. I fry the egg. Uityèm sa nou pral wè se to blend. Blend. Blend se blende. Blend fruits in a blender. To blend fruits in a blender. Mwen blende fwi yo nan yon blender. Blender se aparèy la. To blend se aksyon an. Aksyon fè pou blende a, se konsa yo di l, to blend. Nevyèm sa nou pral wè se I always spread. Spread. Spread ka vle di anpil bagay. Li ka vle di bay rimè sou moun tankou spread the rumors. Lè sa ou di se rimè lan, li pwopaje, sa se yon pwopagasyon li ye. Men nan sans n ap wè spread la, spread vle di bere. I always spread butter on my bread. Mwen toujou bere pen m yo. Mwen toujou bere. Aksyon spread la se lè w gaye bè lan sou pen an. Se aksyon sa ki rele spread lan. Ann fè yon ti rapèl. Peel se kale. I peel the potatoes. Mwen kale pòmdetè. Crack, break se kase. Pa egzanp, pou m di kase ze. I crack the egg. Mwen kase ze a. To squeeze se prije. To squeeze the lemon, prije sitwon an. To mix se melanje. Mix water and sugar se melanje sik avèk dlo pou fè dlo sikre, ou brase yo ansanm. Sift, se pase. Pa egzanp, m gen yon farin m ap pase nan yon paswa, m pase l, se mo sa m ap itilize. I sift the flour into a bowl. Mwen pase farin nan, men kote farin nan ap tonbe a, se nan bòl la. E sa k fè m di, I sift the flour into a bowl. Pase. To whip, se bat. Pou m di bat ze, se whip the egg. M ap bat ze a. I am whipping the egg. Fry, se fri. Pou m fri ze a, m ap di fry the egg. I fry the eggs to eat. Uityèm nan se te To blend. I blend the fruits in a blender. Mwen blende fwi yo nan yon blender. I always spread butter on my bread. Mwen toujou bere pen m yo. Kounye a, sa w gen pou fè se aksyon sa yo, itilize yo, di m kisa w, pa egzanp, peel, itilize peel pou di m kisa w konn kale lè w ap fè manje, kale bannann oubyen kale fig la pou manje, kale pòmdetè lan, itilize mo sa yo nan yon fraz nan kòmantè la pou w ka pratike. Itilize yo chak, pa egzanp, ou ka pran fry, epi ou di men kisa w konn fri. Ou ka pran blend, ou di men kisa w konn blende. Se te Coach Simon, pa bliye abòne ak chanèl la epi pataje.